pa pè, l pa krent, li pran tout kòb sa l al pote legliz la. Omwen l ta bay enpe ladann, li ta kenbe rès la, ta met sou li pou fè operasyon. Gade, sè Lamèsi, ou pa konnen Letènèl nou an se doktè pa ekselans li ye? M pa di, se pa sa non m di. M konn Bondye gran. Men m pa ta pran tout kòb sa a pou m al depoze legliz la pou rekonstriksyon. Bon, sa w di a li rezonab, men nou rete kwè Bondye ka fè yon dènye bagay, sa w panse, frè Franswa? Wi, wi, e sa. Pou jan m wè sè a ye la. Antouka, Bondye gran. Se sou li m konte. E apre li, se medsen yo k ap ba nou dènye rezilta yo. Medsen yo ba nou al fè yon twazyèm egzamen. Nou pral fè li, e mwen menm m ap degaje m kou mèt Janjak pou m jwenn posibilite pou m mennen sè a ale al fè egzamen an. Konsa, apre rezilta yo, n a va wè kisa bagay la bay. Men nou menm, nou rete konfyan e se si, mwen m kwè ke gon bagay k ap pase, Bondye, paske Bondye pa ka, m pa kwè Bondye m nan ap fè m bagay sa. M pa kwè l ap fè m sa e pou m ta pèdi madanm nan bonè konsa. Mwen, frè Franswa, sèl sa m ka di w, mwen menm m ka konseye w rete konfyan. Paske Bondye nou an pa janm lage nou lè n nan pwoblèm. Mwen menm m rete kwè sa, se vre, medsen yo gen konesans. Men nou konnen tou, medsen yo kapab sèlman swanye, men se Letènèl ki geri. Bon, antouka. M pa konnen si sè Lamèsi dakò avè m. Men m konnen se Bondye ki geri. Gran se vre, men kalite kòb sa m pa t ap pran l m al voye l nan rekonstriksyon. M te ka bay enpe ladan l. Omwen l ta gen espwa. Ou pa wè madanm nan? Antouka, Bondye konn tout bagay. Frè, ann ale. Nou prese, menm priye n pa priye. Mèsi wi pou vizit la. Frè Jekidòn, mèsi anpil pou konsèy ou. Mwen di mèsi. Pa gen pwoblèm, frè. Antouka, sè Lamèsi. Mèsi. Enben n ale, nou pa rete non. Wi. Mèsi wi. Salye madanm nan pou nou. Nou dakò. Dakò. N a rewè ankò. Men, sè Lamèsi, ou te ka touye malad la la wi. Kisa m di la? Ou wè eta dam nan vre? Men lè sa. Sa pa bon menm non. M konnen, m konnen, m konnen. Tout kòb sa, w al nan bay li nan rekonstriksyon legliz. Men, se fwa dam nan. Pa di m pa t ap bay non, m ta bay enpe, rès la m ta pran l, omwen ta gen espwa pou mwen. Bon, bon, e si w wè Bondye geri? Hein? Ou tande koze yo cheri. Ou wè sa k ap pase la. Men bri a gentan gaye nan tout legliz la. Ou wè li? Men sè a ki te vin la, li di menm li menm li pa t ap ka fè yon aksyon konsa. Anplis tou, ou pa ka vin lakay moun yo epi se bagay moun yo vin siveye non. Sa se afè lakay dam nan avèk Bondye. Ann ale. Nou kite bagay sa yo, nou ka fè yo di nou menm manm legliz, nou twò tripotay. Ah, kite sa, kite sa, ann ale. Sa k ap pase anndan lakay mwen, kounye a se nan lari legliz, nan lakou legliz la m ap tande. Ou fin vedèt. Kounye a, m pa, bon, jan moun sa ap pale la a, ta sanble m pa menm bezwen ap chache kòb ankò. E si w ta wè Bondye geri l efektivman? Kisa Bondye ap geri a? Sa m wè la a? Men jan m tande sè sa ap pale la a. Jan m tande bagay sa ye la a. M pa rete kwè. Apa w ap jwe avèk pwisans Letènèl? Mete nou deyò, m akonpaye nou. Depèche nou, pa fin rakonte nou istwa. Ap retounen sou sa ankò. Pi ou bliye, wi, ou pa fin rakonte nou istwa. Mèsi, kisa k te rive aprè? Nou pa bezwen konnen, nou pa bezwen pè, n ap konnen. Èske dam nan te geri? Èske kisa k pase? Fòk ou fin esplike nou istwa. Ou mete nou nan yon ben. Ou pa di nou sa k pase, sa k pase? Cheri, cheri, sa w genyen? Sa w santi la? Cheri. Sa, bon, sa, ou pa wè se pa bouch madanm sa, se Lamèsi ki fè madanm nan vin nan eta sa non. Mwen gade la menm priye ou pa priye. Frè Jacky te byen anvi priye a, no. La li menm priye, li di l pa menm ka rete priye menm. Cheri? Kiyès m ta rele la, papa? M ta rele la? Kèt, l ap sone, l ap sone. Wi, doktè, fò w fon jan pou w wè si w ta rive paske li pa bon menm mwen menm m pa ka sòti avè l e m gen lòt frè nan kay la. M pa ta renmen pèdi madanm nan silvouplè. Gade li pou w wè kisa w ka fè pou li.